konn bout isi? Ou nan klèb zanmi. Ou nan klèb zanmi. Ok. W ap pale m sa pi devan, tande. W ap pale m sa pi devan. Pale Eva, pase Eva nan twòp zanmi. Li pa vle tande non pitanm. Li pa vle tande m. Li pa vle tande m. Bon, nou pran pòz bay levanjil an nou ki sesi ki sela. Pa ban m kado bèf mwen. Kado bèf mwen. Ou wè sa w ap fè la? M konnen. Ke m konnen nou. M konnen nou, nou pran pòz ti sen la mache. Papa, ban m di w. Ban m non, ban m pale avè w, ban m pale avè w. M ansanm avèk dyak, ak pastè, ak tout. Epi nou vin ba moun levanjil. Gade, li dwe fè wout la, tande. Paske m konnen nou byen byen. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Mache chèche pa janm dòmi san soupe. Ti poul ki twò cho, si li mal fini toujou premye pran. Nan pa tande konsèy granmoun toujou genyen grav konsekans, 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 konsekans. Bonswa. Bonswa. Princess, ou pa janm pa bèl. Mèsi. Poukisa w kanpe m la menm? Cheri, mwen ta renmen gen yon nan pou nou pale. Ok. Bon. W ap pale avè m lontan, right? E pa renmen m pa renmen w. Men m se yon fanm ki tèlman tchèk, m pè pou m pa fè film pou ou. Sa pa pwoblèm cheri, m ka jere tou sa. Ou kwè sa? Wi. Ebyen ok. Apati de jodi a, ou se nèg yon sèl fanm. W ap lave nan sèl kivèt ki se pa m nan. Epi, lè m rele w, ou te mèt ap pale ak Papa Bondye. Fò w koupe apèl la, ou pran apèl pa m nan. Paske mwen, m pa jwe devan nèg mwen. Sa pa pwoblèm cheri, m ka jere Ou kwè sa? Wi. Kòmansman toujou dou. Veye w avè m. Non, cheri. Ou wè pitit mwen, fò m pale w, oke? M konn w ap soufri anpil. Men fò m pale w, oke? Ou wè sa k rive w la? Se Bondye k mete w deyò pou w repanti, oke? Se Bondye k mete w deyò pou w ka repanti. Dakò? Jounen jodi a, se plezi w te renmen. Wè sa k rive w? Yo, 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 sa pase w, sa pase w, men. Sa pase w, wè. Wey, wè, avèk nou, wè. Ah, men. Sa pase w, sa pase w, men. Kite. Mezanmi oh, kwè m pral jwenn yon moun mande pou ti gason an, di sa k te pase a, bagay sa vrèman domine m. Antouka, ban m fon ti rive devan la. Oh, mwen. Hi. Hello. Kòman w ye? Mwen anfòm, wi. Aprè m raple m ke m te wè w nan Paradise aprè swa. Ou te avèk yon zanmi w? Yeah, mwen zanmi m nan t ap gade w anpil vrèman. M sonje m te wè w vrèman. Yeah, kòman l ye? Ah, misye malad, ou pa konnen. Oh, li te ale menn. Te gon bagay ki te pase misye. Kòman misye ye, l anfòm? Pa tèlman anfòm. Sa k te pase nan pwogram nan? M pa t konnen sa paske m t ale avan nou. Monchè, pandan m a misye soti epi m resevwa yon kòl telefòn epi pandan m vire m al pran kòl telefòn nan, epi menm kote a lè m fin pale avè moun nan epi menm kote a m wè misye ap woule atè a. Lè m kouri al ranmase l epi misye atè a moun yo pike l. Yeah. Ou konnen m te deplase ale avan nou, m pa konnen si misye te fraktire, aprè sa pandan li ye li mouri? Non, misye pa mouri, misye te ale lopital, m kwè misye, epi kounye a tout wè m ap panse la sa misye m ap panse kounye a, wè jodi a m soti pou kont mwen. Ebyen ban m di w, ou pa ta ban m nimewo misye pou m ta rele l pou m ta gen kontak li pou m pale? M panse m ka ba w nimewo a wi. Ok, ok. M panse m ka ba w nimewo misye. Ban m nimewo l non, m ap rele l. So ma chèche wèl pou m konnen kòman li ye. Nimewo mesye a, banm tcheke sou telefòn nan m pa sonje m mèt la. Nimewo mesye a se 8 16 30 8 16 30 99. Kòman li rele ankò? M te rele Leva. Oh ok, ok, m anrejistre nimewo a, m ap rele l, m ap chèche wèl. Ah, m ba w nimewo a men se sèlman fò envite papa misye tèlman tchak menm, m pa ta swete w rele misye paske menm mwen menm m envite prive kay misye aprè sa fin pase a. Ah, granmoun nan tchak la. Si granmoun sa tchak, depi avan m te sot a misye, granmoun nan te ta bay misye e m te pale misye, jis pou li pa t antre nan yon seri de bagay, epi li pa t fraktire, epi kounye a la men bagay la vin rive, kounye a la w panse m ka rive kay granmoun sa? Granmoun nan te gentan kouri dèyè m lakay depi avan bagay la te rive. Li ka menm rele polis pou ou. Si l ap rele polis pou mwen, Ok, m konprann. So, m p ap rele l, m p ap pral lakay li, men m ap rele l pou m konn kòman l ye, ok? Ou pa bezwen enkyete w. Mèsi pou konsèy lan tou. M ta swete w pridan nan sans sa, paske granmoun nan vrèman dòl. Bon, ok. Ebyen, ok, m pa rete non. Pa gen pwoblèm. N ap pale? Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Oh mezanmi kèm kontan la ti gason an pa mouri waw m vrèman kontan sa wi e m pap menm rele Yves la pou m dil ke ti gason an pa mouri malerezman tonba nan pa la ti gason sa ankò kòt se limit li m pral ba li la paske mwen menm m pa nan bagay sa yo papa ooh e m pat. E si Jòj te. Waw! M pa t janm panse si Jòj te yon fanm konsa. Ti gason wè jan l anfòm, waw! Hey! Ti nèg la gon pito, waw! Li nice! Antouka fò m fè ti nèg sa lave kivèt mwen kanmenm. Fò m fè l pyafe sou mwen. E jan de nèg sa yo lè y ap pyafe sou ou se yon bagay grav. Se kiyès? Se Estè. Ah ok, antre non sèvant kay pou ou. Bonswa, la bay bonswa avèw sèvant. Amen, bonswa sèvant, kòman w ye, kòman jounen te pase? Mwen anfòm gras a Dye. Byen sèvant chita non kay pou ou wi. Non, m pap rete non, Bondye ban m yon lòd pou m vin priye avèk jèn gason lan. Li di pou l vin jwenn li paske l gen yon misyon pou l akonpli. Si l pa vle, l ap pran l jan l vle a. Byen sèvant Bondye, depi se Bondye ki voye w kay pou ou, priye. Ebyen ok ma sè, pa gen pwoblèm, m dakò. Mesi, pòt sa toujou ap banm yon ti bagay. Chak fwa m ranje li, li toujou rete menm jan wi. Ou menm kle a te mal ranje wi cheri. Men li pa bay pwoblèm, pòt la bay pwoblèm. Ou wè bagay sa? Ou wè bagay sa? Men m di avèl banm wi. Doktè ap banm pwoblèm lopital la pou jèn gason an, li rete la tout kote ou pase se leva, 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 yo pike leva, yo pike leva. Bon mwen leve bagay sa m pou kake, m vin ak rezilta wi. M vin ak rezilta, m pral baw li. Doktè a di m se pou m kanpe yon fason pou m baw rezilta. Men rezilta a. Ok, yo di pa gen kòt kase, pa gen pati ki an frajele nan ou, Mezanmi Jezi kapab. pa gen gwo domaj, epi yo banm preskripsyon pou ou tou, yo di konsa, kisa yo banm, ay, ay la, ok, lè fini bout bagay sa ou met anndan ka m nan, hein, ou pa wè lè w mete bout bagay sa yo se pye kwaze ou vle fè m mache, sitou kote nou marye nan levanjil. Avan map pale wi manman non. Avan map pale bout bagay sa yo pa pou met anndan kay. Cheri ann regle sa pou ki enpòtan pou n regle boo. Map kontinye kite m kontinye pou m pale ak Leva yo di se pou m achte anpisilin 500. Yo di se pou m achte, kòman yo di sa, siwo pou dòmi, e pou m achte siwo pou manje. Kounye a Leva te deja manje anpil deja, kounye a se kat fra piman. Enben cheri nou gen pwoblèm. W ap pale de pwoblèm, sa li tèlman pwoblèm, li gramè ladan tou. Ou konprann? Epi lòt bagay la m t ap bliye sa ki enpòtan, 365 kout plimen yo. 365 kout plimen yo. Poze non cheri, ann regle sa ki enpòtan. Se preskripsyon an wi. Ann regle sa ki enpòtan cheri, ann regle sa ki enpòtan. Oh, sèvant de Dye se kòte la m pa wè si w la non, kòman w ye? Mwen byen wi sèvitè. Oh, ou byen, ou anfòm wi. Yeah, oh, Jezi voye w la. Yeah, Bondye banm yon lòd vin priye avèk fanmi lan. Ah, ou konnen nan pwoblèm. Yeah. E sa k rele sèvant Bondye a wi, depi w nan pwoblèm. Lè m ap pale w jèn fi kounye a, jèn gason kounye a yo pa vle fè levanjil, men moun k ap fè levanjil, se ou wè. Hein? Pa gen anyen deyò a. Ou pa wè bagay yo. Menm kote nou nan malè a, Bondye gentan revele l. Li gentan di men sa k ap pase. Ebyen, sèvant Bondye kay pou ou, fè sa w vle, fè sa w vle. Bon. Plimen yo fon poze ou poko ka plimen kounya kounya la se levanjil nap bay. Se ki? E Youz. Youz. Ooh gad yon sipriz. Hey manman. Anfòm? Anfòm. Son sipriz wi. Ou wè m te lakay la la m chita m pap fè anyen, m di fò m pase wè w pitit. Chita pitit, kay pou ou. Pou m vin ba w zen. Zen! Ou wè m toujou gen zen pou ou. Ban m zen pitit, vide ti tèt zen an sou mwen, vide l sou mwen. Sa nou cho konsa, tann non. Kè m cho! Ou konnen si w pa ban m zen, m pa gen moun ki pou ban m zen. Sa gen la menm pitit. W ap pran plezi, w ap enjoy. M gen bagay pou bwè, ou konnen. Ah, sa w ban m la, ou ta ban m yon ti Hennessy? Daniel pa twò renmen. Pa twò renmen. Ban m yon ti Hennessy pou ou. Ale, m ap fè cho. M pare wi mwen. Anben ok, frè pam. Kòman n ap pran ilè? Bondye banm yon lòd pou m vin priye avè jenn gason an. Ah wi, ah wi, ah wi, lage priyè atè sèvant, lage priyè atè. Ah. Anvan nou kòmanse, n ap chante yon ti kè anvan pou nou kòmanse. M renmen ti kè yo wi. Yeah. Yon jou avan kouche solèy, anpil malad te rete. M pa vle twòp non, ou konnen m pa. Pa bwason e. Sante. Sante pou ti tèt zen an. Depi w pran lari an la, m konnen zen k mete w deyò. Sitou konnen. Ou konnen m renmen sa. Men vide ti tèt zen an tout la m non. Vide l tout sit mwen la. Ret tann, fòk mwen cho konsa pou Kè m cho. Manman m sot jwenn ak yon ti gason la piti. Pandan m soti deyò an, m t al tcheke pou m pran nouvèl e patnè mennaj mwen an te pete an. M soti deyò pitit pou m wè ti nèg, ti nèg la tèlman anfòm. Malerezman m gen pwoblèm ou yon nèg ki anfòm. Yeah, ou konnen m renmen sa, m pa renmen lè w ap bay. Ou konnen m renmen sa. Son ti gason tèlman anfòm, li kosto, mwen renmen li fre. M tèlman renmen ti nèg sa, son bagay grav. Pou jan m tande mennaj ou jalou pitit, jan nèg sa ap tchak. Pitit, m pa bay Yves regle anyen. Li toujou prè pou l fè krim pou ou wi. M pa ba l regle anyen pou mwen nan moman la. Kòman sa w pa ba l regle anyen pou ou? Men w ap mache ak lanmò anba tèt ou wi. Ou konnen sa l fè a, but li tèlman twomatize m, sa vin koz m pa ba l twòp enpòtans nan moman an pitit. Sa l fè a pa bon vre non. M pa ba w manti depi m gade l la m wè l sanble yon move moun. Men m pa konseye w bonè konsa pitit ou gen strès, w ap jere strès paske ou e li pike lòt patnè an, ou pral sòti pou w al wè kòman patnè an ye epi w gentan wè yon lòt nèg. Antouka m byen renmen ti gason an pitit, m tap byen renmen. Ou renmen l? Ou konnen sa pitit, antouka m te byen renmen ti gason sa pyafe sou mwen pitit. Anjètman, pyafe? Yeah, exactement. Anjètman gen lè w gen pwoblèm. Why? Ou bezwen gentan pyafe sou moun nan pandan w fenk wè l. Se sa mwen renmen avè w menm tifi sa. Depi y ap ba w yon bagay ou toujou ap mete pa w. Non men se zanmi m ou ye, gen bagay mwen ki pa bon pou ou m ka di w sa. M byen renmen ti nèg la wi, sa w panse? Kòman w renmen l lan? Anpil malad te rete la. Devan Jezi nan gran doulè, byento yo ale avèk jwa. Yon fwa ankò, Seyè fè tou, men nou pwoche bò Jezikri. Senyè, si nou pa wè kò ou, nou kwè ou isit an lespri. Jezi. N ap li Sòm 31. Jezi. E sa w ap fè avè mennaj ou a? Ah, ou konnen m just toujou ansanm avè l men ou konnen pa rapò a sa l fè a m di w li twomatize m so m on ti jan stop. Mm machè. M pral stop relasyon an la. Mm ou stop relasyon epi w gentan wè lòt nèg. Yeah. M konnen m renmen stil de moun sa yo sa k fè ti gason an rive sou mwen. Ou renmen stil de moun sa yo? Mwen menm sè m, m gen mari m, ou deja konnen mari m pa la. Se chak de twa mwa, m met yon ti bagay, m pran yon ti paf, m met yon ti bagay nan men a. Sinon, m pa ladan m ap jere ti granmoun mwen pitit. Ebyen m ap fè pou ou. Fè pou mwen, se te non. Fè mwen fè atansyon. Wi, ou pa bezwen pou m ap pwoteje. W ap pwoteje. M pa konseye w non. But si m ta, si m ta di m pap fè sa se te sèlman pou Yves men ou konnen m ap just depoze Yves nan moman yo la. Koz sa l fè a. W ap depoze l men w poko depoze l. Men m pa wè okenn rezon pou m pa, m renmen ti gason an, m apresye l. Ou twò presipite ma chère. Antouka pitit m pap ka rete non ou konnen. Ti tèt zen m depase twò la. Pa ka rete. Ou twò prese. Kòmsi ou gentan pale ak nèg ou wè a. M pale avè l, so men nou pa tèlman bagay, m jis antre nimewo a. Sèlman e li ki fè w pa ka chita la? Sa gen nan kò l la. Dèyè w cho. Frèt frèt. Kote pou w pitit m ap aranje sa. Ou son tèktèk, mari w son tchak. Bon mari w menm li pa t konnen se son tèktèk ou te ye. Epi l kwè bout fè zen pou ou. Sa son pwoblèm. An? M poko janm sezi konsa. Antouka madanm fè atansyon. M pa vle anyen k mal rive w non. Non, pa bezwen enkyete w bebe, p ap gen anyen. Sèlman pridan wi sè m. Pa okipe w cheri. Hey gad yon madanm, ban m met w deyò sè m. M poko janm sezi konsa pitit. Mwen menm m poko janm wè yon demwazèl konsa. Hey! Sa gen nan menm tifi sa? Pran lari a menm paske m konnen fò m veye pou ou wi. An palan de sa pitit, aprè m te byen enjoy ti pwogram nan. Ou enjoy pwogram nan epi sa mari w menm vin fè zen. Depi lè sa m pa janm wè w pa janm soti. Pitit pa gen tan. Kounye a kisa nou kwè Jezi kounye a kisa. N ap li Sòm de gerizon, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè, menm Bondye ki la a, si nou wè l ale lopital li pran kout kouto a, l ale lopital yo di pa gen okenn doulè grav, se yon gras Bondye fè. N ap li Sòm de gerizon, menm Bondye te la yè a, m kwè li la jodi a. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Senyè a va delivre l lè l nan tray. Senyè a va pwoteje l. Li pap kite l mouri. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li pap lage l nan men lènmi l yo pou yo fè sa yo vle avè l. Senyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Senyè a va geri l lè maladi, lè li malad kouche. Mwen menm, mwen te di, Senyè, gen pitye pou mwen, geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale m mal, y ap di, Kilè lanmò, kilè y a bliye non m? Moun ki vin wè m yo, se yon bann ipokrit, pawòl di Senyè. Amen, amen, amen. Kounye a, sè m nan konpozisyon. Paske Bondye se lèv Bondye ban mwen. M pa konn pou ki bi men Bondye konn pou kisa se mwen menm li chwazi pou vin priye nan avèk fanmi lan. N ap fèmen zye nou nan pran pozisyon. Mèsi Senyè pou gras ou, pou amou w, pou konpasyon w Senyè. Kote Senyè ou te pase m lòd Senyè pou m te vin priye avèk fanmi sa Senyè. Se pa mwen ki bon Senyè ni sa m ka di yo Bondye m pa konnen men w konnen yo pi plis pase m Senyè. Nou leve fanmi an nan bon non frè Bonè nan non Bondye e pitit yo frè Leva nan non Senyè. Kote Senyè li te pran kout kouto a Senyè ki te nan lopital Bondye w pa kite anyen grav rive Senyè. Men jiskisi Bondye. Ou fè l ap viv toujou, Bondye. Nou di w mèsi pou sa, Senyè, paske pa gen tankou w, Senyè. Pa gen tankou w, Bondye, ou mèveye nan lavi l, Senyè. Ou mèveye nan fanmi sa, Senyè. Tanpri, Bondye, mete l sou de pye l ankò, Senyè, yon jou, Bondye, l a temwanye grandè w, Senyè. O dènye jou, Bondye, l a fè, l a mache di lòt yo, Bondye, kote l te soti, Senyè. Tanpri, Bondye, nou remèt li nan men w, Bondye. Nou remèt jounen an nan men w, Senyè, nan lè sa, Senyè. Tanpri, Bondye, fè entèvansyon nan lavi l, Bondye. Mete l sou de pye l ankò, Bondye. Tanpri, Bondye. La, Bondye, l a chonje kote w soti ansanm avè l, Bondye. Tanpri, Senyè. Paske w di, Bondye, w bezwen l, Senyè. W di si l pa vin jwenn ou, Bondye, w ap pran l jan l vle a, Bondye, paske gen misyon pou l akonpli pou ou, Senyè. Tanpri, Bondye, nou leve frè Leva nan men w, Bondye. Gen kontwòl li, Senyè. Pran swen, Bondye. Nou remèt mezon sa nan men w, Bondye. Tanpri, Bondye, kòmanse beni yo, Bondye. Beni yo an abondans, Senyè. Pwoteje lavi yo, Bondye, di je lavi. Nou pa priye kalite moun ki bon ni dign, Bondye. Men nou priye avèk padon peche nou, Bondye. Nou remèt rès jounen sa nan men w. Nou remèt rès tan sa nan men w, Bondye. Nou remèt fanmi sa nan men w, Bondye. Amèn. Amen. Sòm 17, vèsè 13. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-les nous, délivre-nous, Seigneur, du méchant par ton glaive, Seigneur. Amen. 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 Mèsi, mèsi, Senyè. Senyè, mèsi. Mèsi paske ou te ou sonje nou la toujou, Senyè. Malgre li enkredil. Men, Senyè, ou pran ka nou. Ou kanpe pou nou. Pa gen nou pa ka fè. Ah, malè a moun ki pa met konfyans nan ou. Yeah, se sa, se sa. E ma sè a, lapè avè w. Mèsi, mèsi, mèsi. M pa konnen menm. M santi m te gentan dan lè a, wi. Oh, madanm. Mwen kwè pa gen anyen Bondye pa ka fè. Mwen kwè Bondye ka geri. Non, pa gen anyen li pa ka fè. E Bondye va mete w sou de pye, ok mon frè? Amen, amen. Ke Bondye beni w. Amen, ma sè. Amen, amen. Tout glwa pou Bondye. Bon, ma sè, se yon gran travay, wi, se yon gwo koze. Yeah, yeah. Mezanmi, kay la an boulvès la. Kay la an boulvès la, nou oblije, bon. Nou jwenn lapè Kris la, erezman li pa gen anyen. Yeah, pa gen pwoblèm frè pa m. Depi se Bondye ki pase nan lòd, nou pa ka kòmande Bondye. Ah wi, ah wi, ah wi, ah wi. Yeah. Enben, m pa prete non. Non, ou gentan ale? Yeah, m ap prale paske Bondye te pase m lòd, m fin fè travay li, m fin fè travay li, kounye a m ap prale, m pa prete. Enben pa gen pwoblèm non, ban m mete w deyò a. Mèsi wi ma sè. Ok, pa gen pwoblèm non. Enben ok. Bonswa madam. Ah mesye. Ok so se ou menm ki madam Yves la? Wi se mwen menm wi, e kiyès ou ye? Bon mwen se Boy, se zanmi Yves. Oh se zanmi Yves.